Bonswa, bonswa mes amours. Kòm nou konnen l deja, non pa w se Miss Herbine ki antre ankò yon fwa lakay ou. Pou tout moun k ap gade nou pou la premyè fwa, n ap ankouraje w, si w poko abòne a chanèl sa, n ap ankouraje w fè sa, e ou menm ki fè sa deja, nou di w mèsi. Nou vle pran le tan e le swen pou nou di mèsi avèk tout oditè e oditris k ap koute nou, de, nou pa konnen egzakteman ki kote ou ye, de part et ailleurs. Nou di w byenveni sou chanèl sa. Chanèl sa se yon chanèl pou ou menm k ap gade nou pou la premyè fwa. Se yon chanèl ki pale de tout, de la famille conjugale, et éducation sur le foyer, et tout ça, et sur le plan médical, spirituel aussi. Nou konnen an tout choz, e tout bagay se Bondye ki vin avan, e recherchez premièrement le royaume des cieux et la justice, après toutes les choses vous serez données par-dessus. Sa vle di, nou konnen avan nou fè tout bagay, se Bondye ki devan. Jodi an, mwen non sèlman mwen vle di nou mèsi, mèsi malgre m fon nonb de tan ke mwen pat janm e monte sou chanèl sa, gen moun ki toujou ekri, ki toujou tande videyo nou yo, ki toujou pataje, ki toujou like yo, nou di w mèsi. E n ap ankouraje w, si ou menm ou poko fè sa, n ap ankouraje w abòne a chanèl la, pataje videyo yo, like yo, se konsa w ap ka ankouraje nou nan travay n ap fè a. Jodi an m vin fè yon ti pale ansanm avèk nou, sitou gen yon seri de moun ki pa konnen kilè ke yo ovile, ok? Gen yon pakèt moun ki pa konnen egzakteman ki jou, kilè yo kòmanse ovile e kòman ovil la prezante. Se pa tout moun k ap ovile ki konnen si se ovile l ap ovile. Kite m di w. M pral pran yon egzanp avè w, sitou an ka yon moun ki gen yon peryòd de 28 jou, yon sik de 28 jou. Lè nou pale de yon sik de 28 jou, se yon moun ki gen yon règ ki vini chak 28 jou. Egzakteman, depi w wè règ lan li toujou vini chak 28 jou, ok, ou konsidere l kòm yon sik regilye e yon sik de 28 jou. Lè règ lan, jodi an l ka vini le 20, sou 28 jou, jodi a l vini sou 30, jodi a l vini sou 22 jou. Lè sa, ou gen yon sik iregilye. Gen yon seri de bagay lè w gen yon sik iregilye, li pa vrèman fasil, fò w trè pridan paske ou ka tonbe ansent san ke ou pa dezire. Fòk ou trè, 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 fòk ou trè veyatif sou sa e trè konpreyansif sou sa. Nou konprann, mes amours? Fòk nou trè konpreyansif sou sa. E sa mwen vle eksplike nou jodi an sou konsènan de afè ovilasyon, kòman yon moun fè konnen lè w ap ovile. Se yon bagay ki si fasil, li trè trè fasil pou dekouvri lè w ap ovile. Nou pral pran la ka yon moun ki gen yon sik de 28 jou, ok? Nòmalman, lovilasyon li kòmanse dirèkteman, ou kòmanse l apati de premye jou de règ, ou kòmanse kontwole l pou wè egzakteman nan konbyen jou ankò ke w ap gen pwochèn règ ou, ok? Ke w ap gen pwochèn règ ou. Otomatikman, ou gade ou wè between de premye jou de règ avèk nonb de jou ke ou pral gen règ lan, ou kontwole nan espas de konbyen jou ke règ la vini. E ou kontwole l pandan plizyè mwa. Si w gade pandan 2 a 3 mwa, ou wè se konsa l vini, sa vle di ou gen yon sik de 28 jou e ou gen yon sik regilye. E gen yon seri de moun, tankou mwen di nou, lè y ap ovile, yo pa konnen kijan ovil lan li parèt. Ovil lan, lè w fèk ap ovile, ou kòmanse kontwole, sitou gen moun ki gen règ yo li fè 3 jou sou yo, gen gen 4 jou, gen ki fè 5 jou. Ok? Yon sik odela de 5 jou, nou pa konsidere l kòm règ ankò, nou rele emoraji. Lè nan ka sa, moun nan sipoze wè jinekològ li. Ok? Ou pa ka gen yon règ ki andeyò de 5 jou. Ok? Depi ou rive nan faz sa, ou sipoze wè yon jinekològ. E kilè w pral wè ke w ap ovile? Lè règ la kòmanse, ou kòmanse apati de premye jou de règ jiska senkyèm jou. Gen moun ki konn gen yon peryòd de pre-ovilatwa, ou vin kòmanse santi yon chanj nan kilòt ou, ok? Lè ou gade ou vin santi ke kilòt ou kòmanse ap mouye, ok? W ap, ou tankou moun k ap swente, men se pa swente, se pa pèt ou genyen vre. Paske tout pèt ou genyen, ou wè kòmsi li pa gen odè aprè peryòd sa, se nòmal. Ok, paske lè ou gen pèt, fò nou ka fè diferans antre pèt vajinal e ovil. Paske gen moun ki ka wè l, yo ka panse se. se enfeksyon vajinal li genyen paske kwis yo ap plede mouye. Non, si aprè ou fin gen règ ou, ou nan faz de dizyèm jou, onzyèm jou de règ, ou wè kòmsi kwis ou kòmanse ap mouye, se nòmal. Se yon faz nòmal, ou nan yon peryòd pre-ovilatwa e nòmalman w ap santi ke kwis ou ap mouye, w ap bay yon seri de ti dlo. E lè w ap bay li, sa pa vle di ke se enfeksyon w genyen. Si w vle, ou ka pran sant li. Li gen yon sant endolò, ou pa menm, li pa vrèman gen yon odè, ok? Li pa vrèman gen yon odè. Ki diferan avèk lè yon moun gen yon enfeksyon ki gen yon vrèman yon move odè, malodorant. Ok? Sa vle di, lè ou nan peryòd sa w ap ovile, premye bagay pou w gade, dèfwa lè w fèk ap ovile, lè w fèk ap ovile, ou wè li parèt tankou sou yon fòm de, li parèt sou yon fòm de, kòman m te ka di sa? Li parèt sou yon fòm de pèt. Ok, sa se kòmansman pre-ovilatwa la. Li parèt sou yon fòm de pèt tou blanch, jiskaske l ap, kòmsi pran koulè nòmal li nan peryòd ovilatwa la. Nòmalman, nou konnen se sou fòm glè li ye. Li tankou yon glè ze. Lè w pral nan peryòd ovilatwa, pa egzanp, ou konn ap benyen, ou konn ap pipi, ou wè ou bay yon ti glè. Glè ou bay lan, se li ki rele ovil la. Ou libere ovil ou. Paske otomatikman ou libere ovil la, ok, sa vle di ou prè pou ansent. Si w se yon moun ki dezire pou ansent, ou jwenn patenè ou, ou prè pou ansent. Nòmalman, nou konnen ovil la kay fi an, li 24 hours, ok, men lakay gason an, li 72 è de tan pou ovil lan, sorry, pou spèm nan rete vivan, pou rete vyab, ok. Sa vle di lakay fi a, li 24 a 48 è de tan, men lakay gason an, li se 72 è de tan. Sa vle di nou konnen apre 3 jou, spèm nan, li pa vyab ankò. Ok? De ce fait, lè ou nan peryòd ovilatwa konsa, ou konnen ou se yon moun k ap chache yon timoun, ok, m ap pale nan ka ke yon moun ki bezwen yon timoun. Fòk ou toujou ap veye ovil lan. Fò toujou ap veye peryòd sa. Depi ou ap fin gen règ ou, apati de dizyèm jou, of course, ou ka ansent. Onzyèm jou, ou ka ansent. Paske si yon moun pa vle ansent, ou pa pral pran chans al nan relasyon seksyèl avèk nan epòk sa, nan dat sa. Se sa k fè, n ap ankouraje w. Depi w wè siy sa, dat sa yo kòmanse prezante, ou kòmanse santi siy sa yo. Dèfwa lè w pral gen règ, lè w pral ovile tou, sorry, li konn ba w doulè, ou gen doulè sitou nan flan, ou gen tankou nan flan, nan pati flan, ou wè se ren, ou santi se nan ren w, men se pa vrèman nan ren w, se nan ovè yo mouvman an fèt, piske gen mouvman k ap fèt, w ap libere ovil lan, li konn ba w kontraksyon, li konn ba w ti doulè, ok, se sa k fè, depi w ap ovile, dèfwa gen moun ki gen doulè, mwen menm espesyalman lè m ap ovile, menm pye m pa ka mete atè, tèlman m gen gwo doulè, lè konsa li toujou konseye ou pran ibuprofèn pou ede w avèk doulè a. Men, an atandan, jan mwen di nou an, nan peryòd ovilatwa w lan, ok, depi w gade w wè kwis ou kòmanse ap mouye, konnen ou nan prefaz ovilatwa, ou nan pre-ovilasyon. E ovilasyon an kounye a, li pral a tèm, kounye a, se apati de 12, 13 jou, ou pral wè li kòmanse ap pran koulè li, li kòmanse ap viske, kòmsi yon bagay ki kòmanse ap pran ti epèsis li. Lè m di epèsis li, li kristal, men li pa dlo, dlo, dlo. Ou santi yon ti bagay ki tankou lè w ap bat yon ze, ou wè jèm w ap retire nan ze, kristal blan, se konsa li ye. W ap retire l. Se konsa ou gen dwa w ap benyen l, ou santi l glise, li tonbe, li desann. Sa se ovil la. Otomatikman, ou bezwen ansent, ou jwenn avèk patenè ou, lè ovil sa kontwole e jwenn avèk spèm nan, boum, se la a, se la a fenomèn nan prezante. Ou kòmanse fòmasyon, anbriyon an kòmanse fèt, ok. De ce fait, m ap ankouraje nou mes amours, se te ti videyo sa m te gen pou nou, si ou menm ki ta renmen ansent, ovil lan li prezante jan mwen di nou sou fòm de kristal, lè ou apati de dizyèm, gen moun ki nan peryòd ovilatwa, depi dizyèm, onzyèm, douzyèm jou, jiskaske kounye a manman pen ba jou a se katòzyèm jou, 13 a katòzyèm jou, se kle, se dat menm, ok, ou pou fekond, sa vle di ou ka ansent totalman, pa gen manti ladan l. Otomatikman, ou rive nan faz sa, ou wè ou kòmanse ap, se nan peryòd sa ou ye, si w se yon moun k ap chache yon timoun, ou pa sote. Depi sou dizyèm jou nan, ou kòmanse baton. Depi sou dizyèm jou jiska kenzyèm jou a, w ap frape. Pa gen sote nan jou sa yo. Ou pa ka pa pran gòl nan mitan, antre jou sa yo. Ok mes amours, se te ti konsèy sa m te pote pou nou, si w te renmen ti konsèy sa m ap ankouraje w abòne avèk videyo nou yo, abòne avèk chanèl la, sorry, abòne a chanèl la, epi pa bliye pataje videyo, ban nou yon like, se konsa w ap ka ede nou, nou pap mande w plis ke sa, yon ti like ap ankouraje nou nan travay n ap fè a, ok, pataje, abòne, e lè w ap abòne pa bliye sone ti klòch la tou pou w ka gen notifikasyon de tout lòt bèl videyo ke nou gen pou n poste a lavni yo, nou renmen w anpil. Pase bòn sware Bondye beni w bye a la pwochèn nap tann ou pou yon lòt video bye.